Yo, non, w ap pran paspò m ba ou. Non, m ap rale talon pou w. Non. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Ou pa ka, ou pa ka tout bay fanm ou. Mwen pèdi, e non, mwen pèdi. Hello, hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou konn sa ye deja, se atis pa nou an, le grand Tyson, l'homme sentimental, docteur en amour. Nou kapab wè jan kè m kontan. Depi nou wè m an souri an, nou pa fatige, nou deja konnen se yon prank ke m pote pou nou. Men moun ke mwen deside prank pou nou jodi a, li pa lòt moun ke aktris Vava, ok? So, nou konnen nan moman an, sa k rele paspò se yon bagay ki tankou kokayin, ok? On moun, si w te gentan genyen l, yo sere l pi fon. Men si w potko genyen l, nou wè tout mizè ki genyen avan pou yon moun arive fè sa k rele paspò pa rapò avèk pwogram yo mete sou pye a. Men mwen menm, mwen gen yon zanmi m ki ap travay nan Karibeto. Se li menm mwen toujou bay paspò m pou li kapab al tcheke pou mwen. Men lè m pral tcheke, medam yo gen mès, yo toujou di Tayson, silvouplè, rann mwen sèvis, bay zanmi w lan tcheke pou mwen tou. Nou kapab konstate ke nou wè mwen gen yon paspò nan men m. Sa vle di ke aktris ke mwen deside prank pou nou jodi a, li pa lòt ke la belle Vava. M pa vle montre nou twòp bagay paske gen twòp enfòmasyon pèsonèl moun nan nou konn pa ka montre, men m panse kanmenm mwen la nou gon ide, nou gentan wè vizaj moun nan. So, nou gon ide de moun ke m pral prank lan, ok? Nou gran timoun, m pa bezwen di nou plis. Depi nou wè paspò sa nan men m, e m di nou m pral prank Vava, nou devine rès la. Still focus mes amours, nou pral jwenn bagay. Pa bliye se te aktè paw la, le grand Tyson, l'homme sentimental, docteur en amour. Still focus! Ayy! Mes amours, aktyèlman la, mwen deja nan residential kote aktris Vava rete a. Ok? So, m pral fè tout sa k depann de mwen, m pral mete entèlijans mwen deyò pou m wè kòman m kapab arive plake ti kamera m, epi sa k gen pou fèt la pou l just fèt. Wouyy. Sa va, mesi. Yo, Tyson! Tyson, m pa renmen sa w fè m nan ditou non, konn sa? Imajine w depi avan yè m ba w paspò m, ou di m w ap pote l ban m, ou pa janm pote l, sa w fè la a? E m di w m gen bagay pou m al veye avè l? Sa w fè la a? Ou serye? Kounye a si yo te mete m deyò la, m ta wè sa w t ap fè. Kòman si yo te Avè m, ou t ap ban m dòmi lakay ou? Poukisa ki bagay sa menm? Non, non. M di w konsa ke m bezwen paspò a. Paspò m prèske fè 8 jou nan men w la wi, ou serye? Epi w oblije pale, ou oblije nève pou sa, yon sèvis m t ap rann ou wi menn. Epi w ap woule m nan farin ankò chak lè m rele w, ou di m konsa w ap vini, w ap vini, si w te vini e kounya a? Si w pa t kapab epi w te di m non w fini. Ah, ou pa bezwen rive Non, men si w pa t kapab, ou abitye tcheke paspò, bay tcheke paspò pou mwen deja, ou pa t kapab jou a, epi w te di m non. Paske m te di w konsa m bezwen ijan. Moun nan pa t ap pral Ayiti epi w te di m sa men. Baz, Ah. sa k rive m nan, te ka rive whatever moun li ye a la. Ki, kòman whatever moun nan? So, sa k fè m pa, ou wè m pa chwazi, ou wè tout rele w ap rele m nan m pa chwazi pran apèl. M prefere vin lakay ou pou m wè avè w fas a fas, sa m gen pou m di w la, m kapab di w li Vava. Yo. Epi m pa nan pale anpil ou mèt ban m paspò a, ou mèt ban mwen l. Si e tcheke l pa tcheke ban mwen l. Oh oh. Ou mèt ban mwen l, ban mwen l ak tout kòb lan. Paske depi avan yè m gon pakèt bagay pou m peye, menm kay lan m poko al peye. Akoz ke m pa gen paspò, paske fòk m al pran kòb pou m peye kay la, pou m al nan bank lan. Men kounye a men m ap rele w nan telefòn, m oblije nan bay mèt kay manti jan dominiken frekan yo deja pa respekte ayisyen deja. Shit baz cho ou cho frèt la wi menn. Ou met pran paspò m tande ban mwen. Baz. M pa nan baw tcheke paspò pou mwen ankò. Dayè map kite paspò a san tcheke. Si se tcheke l pa tcheke map kite l san tcheke, ma gen tan al tcheke l. Ou mèt ban mwen l. Ma dwe mwa a. Ou mèt ban mwen l. Yo, ou konnen, lè m rele dam nan pou bay paspò a men. Dam nan fè m konnen l pa konn kote l lage paspò a. E sa fè ke m pa t janm ka vin kote w pou m di w anyen menm. So, m di dam nan, m te bay dam nan delè pou l chache l, dam nan di li chache tout kote, li pa konnen baz. Finalman, vava menn so. Baz. Tyson, wè, jwèt se jwèt, kòchèt pa ladan. M pa nan kriye dan avè w. Non, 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 ey, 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 ey! chwazi jwèt, se jan de jwèt sa m ta chwazi fè ansanm avè w. Pa di m anyen. Ban m paspò m. Kòmsi jan de jwèt sa m te ka chwazi fè avè w pa Ban m paspò m piti pou m antre anndan. Oh, ou se, talè, m pa t byen tande sa w te di a. Sa w redi sa w di ankò. Vava, e pa fè m ap fè ansanm avè w non, Vava. Non paske m pa t byen tande. Repete pou mwen. E pa mwen menm non k jete paspò a. Se dam nan k pa konn kote l lage paspò a wi menm. Kòman paspò jete a, Tayson? Li pa konn kote l lage l Vava baz. Hey! Sòti. M konn nan moman la baz, m konn sa w ap pran wi. M konn sa w ap pran Vava baz, m konn sa w ap pran wi. Ey, ou wè, Tayson, vye jwèt sa yo pa fè yo ansanm avè m. Ou wè m di w ki sitiyasyon m ye la, m bezwen paspò. Non, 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 non. Nan moman ou konnen paspò se kokayin li ye, m konn sa Vava. M konn sa trè byen baz. Imajine w nan moman la, on pil bann bagay pwogram sesi sela baz. Kounya ou panse ke m ta fè eksprè, pami tout blag ki gen se jan de blag sa pou m al fè? Pou m vin di w ke paspò w pèdi? Ah, wi, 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 wi. Silvouplè. Dam nan di m. Silvouplè Tayson. M pa, m wè pou jan de pawòl sa yo, mwen kenbe yo pou mwen, fè jwèt sa yo, pa fè yo avè m. Pa fè yo avè m. Non, pa fè jwèt sa yo avè m baz. Pa fè jwèt sa yo. Non! Jwèt sa yo, jwèt yo fè, kòman w fè jwèt la Vava? Ou seryez la menm? Ou genlè pa pran sans sa w di a. Enben si se mwen ki jete l baz, se pa yon sèvis ke m ta pran non. Èske se premye fwa w konn abitye ban m paspò pou m tcheke pou ou deja? M abitye tcheke paspò pou ou. Si dam nan di l pa konn kote l lage paspò a baz. Paske m tande peyi cho, li pa konn kote l lage l, sesi, sela, paske kote l rete a, bandi te vini, yo te kouri, yo pa ka rantre lakay, yo pa konn sa pou l fè. Sa m pral fè baz? Tayson. Sa m pral fè Vava baz? Tayson. Ou pa bezwen. Ou genlè pa tande w lè w ap pale. Ou pa tande sa w di an? Ou di paspò m. E pa mwen ki jete paspò a non Vava. Se dam nan. Kòman paspò m jete a? Paspò pa m nan pa jete. Non, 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 pa fè m tenten konsa. Paspò m pa m nan pa jete non. Mwen pa jete a, sa w pral fè menm? Hey! Hey! Mwen fou pou ou menm. M pa di anyen. Tayson, lonje paspò m ban mwen tande, m pa nan griyen dan ansanm avè w non. Men kounya pou ou menm gen panse man si man. Ki radòt sa lap vin pale m la kounya menm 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 ap tann paspò nan menm li pa janm pote ban mwen lap woule m nan farin chak jou lè li vini la m pa nan griyen dan avè w tande Tayson ban m paspò m tande. Vava, m konn si sa paspò vle di nan. Ou pa konn sa paspò vle di, si w te konn sa l vle di, ou pa tap di m paspò m pèdi. Ebyen Vava, ou ap oblije gad si w te kapab fè paspò a byen rapid byen ke paspò sa yon bagay difisil baz. Baz, ou pa bezwen ap kriye Vava, baz, m konnen nan moman an paspò a e tout li ye bon sa k fè, w ap wè tout rele w rele m nan m pa t janm ka vin kote w. Sa k fè m pa t ka vin kote w vrèman vre, sa tèlman fè m mal menn. Paske m konnen nan moman an kisa paspò vle di. Kisa paspò reprezante baz? Paspò se kokayin li ye. M ba dam nan, dam nan se yon sèvis li t aprann mwen. Dam nan di m ba l a ba l nan men l bon sa m pral fè baz? M ka, m ka, m ka, m pa ka, m pa ka fè anyen non men. Sòf ke w ap oblije desann Ayiti pou w refè l baz la. Tyson, si paspò a pa tcheke, jis di li pa tcheke, w ap ban mwen l fini. Pa gen pwoblèm. Si toutfwa dam nan fè yon, kòb la pase nan men l, pa gen pwoblèm men ban m paspò m. Ban m paspò m Tyson. E fou ou fou? Oh poukisa m fou a menn? Lè w koupe kouran. Bay kouran. M pa konnen, ou koupe, ou wè yo koupe kouran an devan w. Bon, ou konnen byen. Wi, mwen mande m ankò non. M pa ka fè Ou wè entènèt la limen la? M pa ka fè anyen menn, m pa nan menm baz. Non, Tyson m pa nan sa ansanm avè w tande baz. Tyson ban m paspò a silvouplè. Baz! Ban m paspò a m gon kòb m pral pran la, m gentan di mèt kay la tann mwen, m ap voye kòb la ba li a 2 zè. Ban m paspò a silvouplè. Vava gen kote, eskize m baz, gen kote tout moun tande a, se pa lè w tande. On desen pou fè pou w kase, konprann sa m di w la? Tyson a paspò mwen vle la wi, avè m wap ye la. Kouman mwen ka pran paspò la baz? Mwen sak fè ke m gen chans sove paspò mwen menm paske m pat tcheke menm. M pat gen kòb pou m te voye tcheke l. M abitye tcheke pou wè se premye fwa m tcheke paspò pou ou menm. Tyson ban m paspò m, ou konnen paspò a nan pòch ou, ban m paspò m, ban m paspò m, ban m paspò m. Non ban m paspò m wi, ban m paspò m paske mwen ou pa ka di m konsa, e kòb la? M te bay l avèk tout bagay yo wi men sa manzè ap vin fè m la menm. Bon m di m te bay paspò a tout bagay la. Tyson pale bon, ou wè m pa ka, m pap tande pawòl sa w di m nan paske se pa vrè sa pa ka fèt. Kòmsi se yon bagay entèdi. Non, sa se yon bagay ki entèdi. Ayiti yo di Mwen menm pou paspò m nan l entèdi. Dam nan kòman dam nan konn fè l, lò m ba l paspò a, li desann Ayiti ansanm avè l, li dòmi lakay li, an an 2000 tounen, li ban m paspò a. M mande dam nan paspò a, li di m li pa ka, li pa ka, bay yon ti tan. Tout sa m fè pou dam nan ban mwen, dam nan di li pa konnen baz. Èske m di m dam sa son dam sur li ye, w ap ba l tcheke paspò a mwen. Men kounya sa l fè avè paspò m nan la. E Tyson, Ayiti son peyi pyeje li ye. Piga moun nan al pran paspò m pou l regle afè l avè l non epi epoutan pou di m konsa paspò m pèdi non. Èske premye fwa dam nan ap regle sa pou nou? Pa premye fwa non dam nan fè l pou nou. Tyson, ou mèt ou ok. Ou di m paspò a pèdi pa vre? M pa konnen, li di m pa konn kote paspò a ye. Anben fè m pale a dam nan. Kòm fò pale ansanm avè l la baz. Dam nan rekonèt ou e mwen dam nan konnen wi. E mwen dam nan konnen baz, si dam nan di paspò a pèdi baz, W ap oblije rejistre w la, swa refè l menm. M pa nan bagay Tayson, jwèt sa m pap jwe l avè w. Jwèt ou vle jwe a m pap jwe l avè w paske ou pa serye. Byen, ou byen konnen paspò a se sou li m regle tout afè m pa vre? Se sou li m peye bil, se sou li m al pran transfè. E ou konnen se sou li menm pou m pati. Sa, Tayson, ou ta pè ou pa krent ou di m paspò m pèdi? Kyèt, aki mwen k jete l? Ann serye, èske se mwen ki jete l baz? Èske se nan menm li pèdi? Lakay mwen yo vòlè antre l pran l. Èske se nan menm li? Ou pa tande kòman Ayiti te ye? Woy, Ayiti te ye, ou te di m dam nan ap rive Ayiti, ou pa di m se sou fwontyè a l ap rive, Tayson. Bon dam nan se otès de lè li ye, se nan bagay, e nan bagay Karibe tou l ap travay baz. Se li menm ki pran l la pou m ap di m bagay. M di w paspò a pa nan men m. Non, m pa nan bagay sa avè w non, pran paspò m. Ebyen sa m pral fè baz la? Non men si w pa pran paspò mwen, m ap sezi nenpòt bagay sou w la wi. Kisa m pral fè? M pral pèdi paspò m nan pou ou baz. M pral pèdi l pou ou. M gon patnè ke m gen ansanm avè l baz, m ap reziliye l baz. Se yon sèvis ki renmen rann chagren. Se rann sèvis pot chagren. M ap oblije ba moun nan, m ap oblije ba moun nan kòb la baz yon fason kòmsi pou ou oblije desann Ayiti pou w al fè l oubyen tou pou fè sa w ap fè a, se yon bagay. Pou kiyès ki pral desann Ayiti la? M pral desann Ayiti ilegal? Ebyen kòman w pral fè fè paspò a? Kòman m pral fè fè paspò a? Ou pa tande sa k genyen pou paspò a kounya Ayiti? Ou pa fè nouvèl ou menm? Tout sa e nan rann sèvis baz. Ou pa fè nouvèl? Wè si m te konnen bagay sa t ap rive kote l rive a la baz, m pa t ap nan rann sèvis. E sa te rann sèvis pot chagren baz. M pa nan rann sèvis, ou wè kòman m ap reyaji kounya? M konnen paspò a enpòtan pou m konnen ou gen anpil bagay pou regle avè l. M konnen ou gen vwayaj. Pa twò serye non. Mwen menm m ka rale chenn sa nan kou w la, m paspò m nan la. Ou genlè non wap banm paspò m vre wi, wap banm mwen wi baz, mwen menm pap kitel pèdi pou ou non, ho ho, ou te fin di non, ou te fin di moun nan si, lè fini kounya ou fè non kaka mesye, yo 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 non wap banm paspò m baz, map non map rale sa nan kou, map non, lage m, map non, map rale l nan kou, map kriye nan sa, mwen fanm avèw ou paka, ou paka tout bay fanm ou jete paspò m, ou paka bay fanm ou jete paspò m, map rale chèn ajan sa nan kou la, pou paspò m nan. M ap rale l nan kou. M ap sezi l nan kou paspò m nan. E pa bagay vale sa fè tout moun fin anraje pou moun fin fou. Kounya ou pa jwenn lòt bagay pou di, ou di paspò m pèdi. Tayson ou serye? Ou serye nan sa w di an? Mwen sa kriye tout tan paspò baz. W ap refè paspò e lavi fini. Milyon fwa pou fè paspò pèdi olye se moun nan ki pèdi lavi l li menm. Pito se moun nan ki te pèdi olye paspò m nan paske mwen menm m bezwen paspò. Sa w vin di m la? Sa w vin di m la? Pati fin fè nou fou. Pati fin fè nou fou baz. Antouka baz. Yo m di w la menm sou sa te fin di w m ap rete m vijil la. Ou mèt ale vre wi, ou mèt ale. M ap sezi. Non, m pap kite jèn ajan sa ale. M pap kite l ale vre non. Non, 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 bon mwen, bon mwen. Bon jèn ajan sa pou paspò m nan. Epi tou, mwen menm pa konn mwen menm, m pral rele, m pral rele pou pote plent pou pase m pa nan grenn ansanm avè w. Poko telefòn mwen. Mwen fout ale. Merde. Pral rele pote plent pou ou kounya. Wap deplase la san paspò m nan tou non dayè. Baz banm kle a m ouvè pòt la menn. Bon kle pou ouvri pòt. Vava banm kle a m ouvè pòt la. Map degaje m pou m konnen yon jou yo la baz m kapab wè sa m kapab fè pou ou. Map rele Fedna m pote plent pou ou. Baz, baz sa pa enben map di Fedna pa mwen jete paspò baz. Lè w ap rele Fedna e mwen bay jete paspò la menm. Paske ou pa ka, m pa ka ba w paspò pou al tcheke pou mwen, ou regle afè w a paspò a kounya wap vin di konsa ke paspò w pèdi. Depi kilè paspò te konn pèdi nan men moun la? Ebyen mwen k jete l menn. Ou kòmanse nève m la wi baz. E mwen k jete l? Depi kilè paspò te konn pèdi konsa m pa nan kriye nan avè w non Tayson. Lè w konnen jan paspò a enpòtan pou mwen nan moman sa. Lè fini w di paspò pèdi. Enpòtan non baz, li enpòtan pou tout moun wi baz, menm pou mwen li enpòtan. Ou konnen sa epi e pa m nan k pèdi an, kòman fè paw la pa pèdi? Ou kote di m ou bay tcheke paw la? M pa bay tcheke pou mwen paske m pa t gen kòb la, m panse m t ap jwenn kòb la, m pa t jwenn kòb pou m te bay tcheke. E sèl paw la m te bay tcheke baz. E mwen k pa gen chans menm avè tout moun ki te bay tcheke yo? Kòm se pa m nan menm ki chwazi pèdi paske pale bon pawòl tande. Ebyen papa son solisyon pou chache jwenn wi baz, e pa pale anpil fè bri san nou. M pa gen okenn solisyon m pral chèche jwenn pou m ap pale Fedna pou paske ou pa ka Ebyen lè ou di w ap pale Fedna ou byen m ap pale pou ou, m ap pale pou ou, bon sèvis ou t ap rann mwen, bon sèvis ou t ap rann mwen lè fini ou pèdi paspò m. Banm la lakay mwen baz, m pa nan pale anpil ansanm avè w, yon paspò ou ban m tcheke li pèdi baz, w ap ban m ti tan baz pou m jwenn kòb pou m ba ou pou w kapab fè paspò w. Ok map baw map baw kòb la baz. Banm kle a menm. Yo banm kle a m pa wè kòb la ale. Son jwèt ki te nan menw wap banm kòb lan. Ki kòb wap ban mwen an? Map baw kòb pou refè paspò a menm. Ki kòb wap ban mwen an Tayson? Wap banm kòb poum refè paspò. Ki bò m pral refè paspò sa? Ki bò? Kilè yap ban mwen? Yo wap banm kle a m ka ouvè pòt la menm. Ou panse ke m pral mache ilegal nan Sendomeng lan la poutèt pou ou? Pa vre? Pou ou? Wap kriye pou pati oubyen wap kriye pou bagay baz? Vava silvouplè banm kle a m kapab al lakay mwen baz. Ou sanble yon moun ki sou ki te bwè kleren yè swa franchman ou pa konn sa ou di a non. Baw kle a pou ale sa vle di ou prale ou m pral kite w ale la epi paspò m nan men men. Enben sa m pral fè baz? Wap ret la cheri pou jije. pou paspò m nan. Paske m ap rele pote plent pou m pa nan griyen dan ansanm avè w. An, kounye a si w ban m. Epi fòk ou, w ap ban m paspò a sou lechan. M pa kache de di w. W ap ban mwen sou lechan. Ay fè figi fi a menn, yon paspò pèdi menn, se pa lavi moun nan k pèdi, jeswa lore baz moun nan anvi, l ap kriye poutèt yon paspò ki pèdi menn, pou sa w kriye pou paspò sa la baz? Pou sa w oblije ap bay tèt ou pwoblèm pou yon byen materyèl, paspò a se yon bagay ou ka refè anva. Franchman ou pa serye nan sans lan non. Ou pa konnen tout, si l te ka refèt konsa, valè moun k ap goumen devan imigrasyon yo ta refè l byen fasil jan w panse an. Damn man, premye fwa sa rive m menn, sa rele vann sèvis pot chagren menn, si m konnen franchman, wè m di dam lan sa, m di dam lan franchman sa pap rive m ankò menn, si m te konnen sa tap rive jiske la. Paske w fè konplo ansanm avèk dam lan, sinon ou pa tap, ou pa tap janm annik dam lan annik di w paspò m pèdi epi w annik gade konsa kòm, e 8 jou ke w remède m pou paspò a wi, wè m te janm vle pran apèl, kounya si m vini an bon ami baz, m vin kote w mwen vin pale sa ansanm avè w an jantiyès, fò w ka eseye konprann mwen tou menn. Ou oblije ap kriye ba tèt ou pwoblèm poutèt yon paspò, banm kle a m ka ale menn. Pòt ou fèmen byen. Ale non, ale. Baz, gen bagay enpòtan m bezwen al jere menn. Paspò m pèdi, ou ale w al jete paspò mwen. Ou gen pou wè kèk nan kèk krèy li ta ale l al jete paspò epi l vin ban m may sa wi. Depi avan ou bon ou pat di m janm di m sa, ou pat janm di m paspò m te pèdi. Wè la ou pat janm di m sa. Wè la w ap antre nan santiman moun. Bagay m ap vin di e nan krèy m ta ale. M konnen sa w t ap toujou di wi. M t ap toujou di se nan neglijans mwen ye. M konnen sa w t ap di, m konnen sa w t ap di, m te gentan atann a sa. M te atann ou ta pral di se nan malpwòpte m ale fè m jete paspò a. M konnen sa w t ap di. Kòmsi m ta chwazi al nan malpwòpte pou m ale mache avèk yon paspò nan pòch mwen. Moun fou m ye. Bon pa m nan pa m nan m p ap mache avè l, se anba kabann mwen mete l. Kounya m pral mache avèk paspò nan men m. Pou sa m pral mache avèk paspò nan men m? M fè kisa? Ou menm ki konnen pou fè kisa? Baz ouvè pòt la mwen m ka ale. Ou menm ki konnen sa w t ap fè andan. Tayson ou pèdi paspò, m konsyan ke w pèdi paspò. Ou pa ka vin di pou vin fè manti sou dam nan. Dayè dam nan konn tcheke pou mwen. Dam nan konn tcheke pou mwen. Baz ban m ba w verite. M vle ba w verite. Vrèman vre, e pa nan men dam nan paspò a pèdi. M konsyan, ou wè mwen m vle sensè avè w. Se nan menm paspò a pèdi. Ah, se nan mwen li pèdi, se nan mwen li pèdi. Se nan mwen li pèdi. Papa, se yon prank baz, se yon prank. Baz, se yon prank. Paspò, paspò, paspò. Paspò la la, baz, se yon prank. Bon, pran paspò a dewa pou ou. M te mete nan papòt la. Kòman ou te mete paspò mwen? M sot ap fouye pou pa t jwenn li. Yo leve vin ban m paspò. Ban m paspò. Mwen lè panse m nan grenn la ankò, vin di m se yon prank. Se yon prank baz. Ban m kle a mwen. Ban m kle a mwen. Sa ou vin di, ou vin di paspò m pèdi. Ou vin di m paspò m pèdi, moun yo vin di m konsa se yon prank. Leve atè, yo ban m. Kilè fò m pa tann foun malin. Ban m kle a mwen, paspò anba bou men. M te sere paspò anba yè a paske m di. Ou te se pou te vòlè. Si w fouye pou ka pa jwenn li. Oh! Mwen pa te di baz. Li di si w ap fouye ou ka pa jwenn li nan menm. Lè paspò mwen pèdi, lè paspò mwen gen mache. Sa k pou di se pou m bay pou m bay pou m ka sove. Sa pa se m bay la. Ban m ti sa m. M ap vin di w son prank kounya. Di mèsi papa. Ok, di mèsi papa, papa. Ou serye? Kòman si m serye a? Ou di m paspò m pèdi, jan paspò difisil nan moman sa la. M pa ban nou sèvis ankò nan li. Apati de jodi a. Ou mèt pa ban mwen sèvis pou m pa non paske m pa nan fè jwèt jan de prank sa yo. Pote bouch ou a, pote bouch ou atè baz. M pa nan fè jan de prank sa yo. Ou pa janm ban m paspò pou m tcheke pou paske ou twò pa moun baz. Se jodi a mwen si paspò te pèdi tout bon vre ou t ap goumen avè m. Pèd paspò a. M t ap fout sezi chèn ajan sa k te nan kou w lan wi m t ap sezi. Di mèsi papa. Paspò m nan. Di mèsi. Son fòt mwen fè sou ou baz. M pa nan bagay sa ansanm avè w. Di mèsi papa. Ay di mèsi papa. Pa gen ti dlo pou mwen oswa dlo. Men. Di mèsi. Dlo a. Di mèsi. E vre, wè. Ah, mèd pou Tyson. Mes amours, nou wè kòman Vava ti kriye pou paspò? Pa nenpòt ki Tyson, m ap fè sa, ou fè, ou manke rete. Non, kamera m nan pa konprann. Tyson, met dlo a, met dlo. Di mèsi. Wè. Di mèsi. Timoun. Ok. Voici paspò a. Men non. M t ap tou mouri sou kout la. Timoun, ou pale gad Vava. Oh, ah. Paspò ou di pèdi a. Paspò wi. Nan moman sa a wi. Yon vye paspò gade li tèlman fini nan pran kòb. Gade menm ekriti yo pa pale. Ok. Fini. Sa pwouve ke m pa nan rann moun sèvis ankò. Mèsi baz. Se pa sa baz. Bon lè w di paspò a pèdi se te nan bon moman kòmsi Ayiti te bon menn. M t ap di ok m ap fè yon lòt, m ap fè l ale pou mwen nan imigrasyon. Men jan moman sa ye la, menm atis ap pran liy, kounye a menm menm m panse. So mes amours nou kapab konstate ke Vava manke bat mwen menm blese li blese m wi menn. Poukisa? Antouka, wè Tayson wè sa w fè m nan, ou mèt poze. Sa m fè w, m fè w Ah, bay vag baz. Ou pa fè m anyen? M pa fè w anyen baz. Ah, pa gen pwoblèm. Figi l won, wa di chat kay pè. M gra. Mezanmi. So, mes amours, ale, Team Tyson ni Vava. Si m ap di Team Tyson menm, e pa lò ye, pa gen pwoblèm. So, mes amours, se te konsa ke li ye, pa bliye ou menm pase chay Vava, ba l love la. So, m te rann yon ti sèvis, m te vle wè kòman l t ap reyaji. Vava kriye timoun poutèt paspò. A rezon, mezanmi, pou m kriye pou paspò, paske nan moman la, nou konn ki mizè pou n pase pou yon ti grenn paspò. Se atis pa w la, le grand Tyson. L'homme sentimental, docteur en amour. Pa bliye ke m renmen nou anpil. Je vous aime. Aïe.